Sa w ap fè? Ou pa vle m bo bò bouch, ban m bo bò men bò. Non, bo pa la, oh! Monkonpè non, oh, bagay konsa pa ladann mezanmi. Sa w ap fè la? Oh, m twò byen a makomè. Ban m bon ti. Se la m pran w! Ha ha ha! Se la m pran w! Ha ha ha! Se la m pran w! Kisa w wè m ap fè la? Kisa w wè m ap fè? Chèchè! An vwale makomè la la. Wè, rann sèvis tounen. Madan Otonyèl ban m di w. Sa rann sèvis tounen? Ban m di w. M ap koute w Otonyèl. Mwen menm, k ap pase, m wè makomè la la m pa konn se pye l ki glise, li sot tonbe. Ou konnen tonbe sou wòch yo. Kounye a bò senti l pran, kounye a mwen menm ki, li ban m rale senti pou li, mwen m kenbe l, m kenbe l konsa m ap rale senti l. Pa fè esèy la sou mwen. Otonyèl ban m di w gason visye. Amaranp. An Otonyèl ou te gentan pa t avè m? Ou te gentan pa t ansanm avè m ankò Otonyèl? Kilè m di sa? An, sa bay 4 jou depi w pa ansanm avè m Otonyèl. Depi kilè m di sa mwen menm? Otonyèl, ou pa renmen m, ou pa bezwen m? Se moun bò isi a k al fè fèzè k al di m di w m kilè m. Ou konn sa k fè m pa pran ni ou menm, ni kòmè Lala m fè yo fè on sèl, se devan, nan de tou zòrèy mwen m wè se ou k ap fòse l. Si l malad m pa ka ede l? Malad nan kisa? An Otonyèl, kounye a la, ou te gen kòb, ou pa t vle kite m konnen, ou te sesi ou te sela, ou genlè panse makomè Lala e parèy jenn fanm yo l ye, w ap mache ofri yo lajan pou ansanm avèk yo a? Pran bigo! You, you! Ey, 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 kontwole l, ok? Bro Bigo. Mwen se zanmi w. Oh, Bro Bigo pa konnen m? Kilè mwen konnen w? M pa ka rele w Bro Bigo. Non monchè. Aprè tout sa ki fin pase ou rele mwen? Ah Bro Bigo, pa fin pase monchè. Bro Bigo, m ba l ou, m ba l ou. Non men to kapòt la, ok? Ban m di w. M konnen w se yon nèg ki gen lòd anpil. E sa k fè m wè w, m rele w. Ok. Ban m di w. Pou wè sa k te rive yo menn. E pa fòt mwen. Fòt ki moun? Se Donald ki t ap jwe nan tèt mwen menn. E pa fòt mwen monchè. M pa t ap janm fè kouzen m sa menn. Antouka sa mwen m pa konnen li, mwen pa antre nan dosye. Ah monchè. Silvouplè, wè mwen pa rele mwen, ok? Ou ka rann mwen sèvis? A Blo Bigo, Dega pa anba la? Ma, non, mwen pa konnen bagay konsa, mwen pa sekretè Dega. Blo Bigo, an, kounye a, ou pap janm pale avè m tou? Non, monchè, pa gen bagay. Sa nou gen, sa nou gen, èske te gen bagay? Apre tout sa ki fin rive. Ban mwen, ban mwen kote w te glise a. Non, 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 non. Jou mwen ta konnen tou de ka ta pale avè w, monchè, mwen fini avè li. A wè, Blan Bigo, bagay fin pase, pa jwe. Antouka, rann mwen sèvis, ou wè mwen pa rele mwen, oke? An m pa ka rele w Blan Bigo? Non. Lage m tande Madan Otonyèl, m pa timoun ou. M ap fout ou yon souflèt wi. Men figi m Otonyèl. Madan Otonyèl ban m pase. Men figi m. Men figi m bay souflèt la. M pa nan jwèt, lage m tande. Otonyèl, kilè w ap kite? Kilè w ap kite? Kilè w ap kite? Kilè w ap kite? Kite nan kisa? Kilè w ap kite? Kilè w ap kite m mande w? Kilè w ap kite? Kilè w ap kite? Kilè w ap kite? Kilè w ap kite? Ta mete je m nan kandelam nan. Lago kisa? Lago kisa? Ok, m lago. Madan Otonyèl. M lago. Madan Otonyèl. M lago, e pa lago te bezwen m lago? Ban m di w Madan Otonyèl. M lago, e pa lago te bezwen m lago? Tout tan w pa pale m kare m p ap lage l, m ap peze l wi. Madan Otonyèl. M ap petri l. Lala, lala, lala mande m 1000 goud prete. Manti m te tande. A m di w. M te tande. M te tande w di w pa avè m ankò. Ou di w pa avè m ankò, m pa bezwen w ankò. Madan. W ap peze l wi. Madan Otonyèl. Pale. Li fè m mal mwen. Ban m verite. Ban m di w. Madan Otonyèl ou p ap lage m? Ou pa vin fè m lage w. Bon wè m pran youn kounye a m pral pran tou de. Pale m sa w t ap regle la. Pale m sa w t ap regle la. Sa w t ap di a la la la. Pale kare wi. M di konsa, m di konsa m kite w men e sou blag m ye. Kòman sou blag ou ye a? M ap file l pou m wè kisa l ap di m. Menm lè se ta sou blag ou pa ta ka di w kite m. Non pou m wè kisa l ap di m pou m wè. Kòman pou ta fè kite m nan? Pou m wè si l vrèman makomè w. Ou te jwenn mwen a pitit ou ta fin ban m de pitit li mèt se pou blag pou ta di w kite m. Fon ti lache l, fon ti lache l. Sa m ap lache a? Lache l madan Otonyèl. Kisa m ap lache a? Kyèt. Lache l pou ou? Wi. Men m lache l. Anmwey, madan Otonyèl. Men m lache l. Eben w ap tchwe m? W ap tchwe m? M ap fè w kite. E li menm ki fè w ap mache nonmen non m tout kote a. W ap tchwe m? E li menm ki fè w ap mache di nan tout peyi yo pa bezwen m ou kite m nan. Madan Otonyèl lage m. Ou p ap lage m? Èske w p ap lage m? Ou di m ta! Ou ta kisa? Bay a non. Ou san tout a. Sansal. Epi lè fini m ap tann ou. M ap tann ou. E fwaye m ou bezwen kraze wi. Bonswa. Oh kouzen, kòman w ye? Byen, ou konnen. Mezanmi, ak solèy cho sa. Fon ti mache. Oh, fon ti chita non. Ouf. M fatige anpil wi. Mache m anpil moute desann jodi wi. Mezanmi kouzen solèy la pa bon menm non. Si. Mwen sèvi wè mwen m gentan boule wi. Solèy la boule mwen wi. M pa konn kòman moun jaden yo ap fè ane sa. Oh non di sa, kote kote Deka mwen pèsonn wi. M vini la m soti kote matant mwen anba, m vini la m pa jwenn Deka. Deka tou malad. Oh men pye li bon? Non. Deka fè nwit lan l pa dòmi a pye a wi. Oh men kote li ale? Sa m konnen. Eh tèt chaje. Li son bagay mwen vini di la wi. Toutalè pandan mwen ap vini la mwen kwaze a Rosso. Rosso ap mande mwen pou Deka. Kòman kouzen, yon rèv ou fè? Nan rèv? Kounye la, toutalè lè mwen vini la, mwen wè li, li bezwen ban mwen, ap manyen mwen, mwen pa vle li touche mwen. Men nan, sa son rèv ou fè kouzen, ou panse ou nan je klè, son rèv. Bon, se nan rèv pou Rozo ka mande pou Deka. M pa kwè se nan reyalite. M wè li, jan m wè li deside fò li wè Deka, mwen pa konnen. Pou tout bagay ki te pase, se pa fòt li, se te Dona, yon pakèt bagay li di mwen. Antouka, mwen vini di nou, mwen di Deka pou mwen. Di Deka pou mwen. Si li gen mari li nan kore bounda avèk Rosso ankò, li mèt tou di li pa gen kouzen. Gade lap bwè bagay la oh oh Ranje bouch ou pitit oh Timoun nan ap bwè lèt lan gade fò lap voyel deyò. Manzè klè kote m vin la wi. Kòman w ye konpè? Kòman konpè a? Oh Konpè Otonyèl kòman w ye? M pa nan konpè m byen fache la gade menm sousi avè m menm sousi avè m. Ah Otonyèl oh gade koze. Mwen menm mwen m di w sa m di w sa klè se moun ki pa gen moun ki pa gen nan men moun ki pa gen mwayen nan men pou lòt nèg ap gade pitit li. Ki pitit li ye konpè? E tann m tap tann w akouche m te vin pran pitit mwen. Enben lè m vin an Ayiti avè l wa pran l m konnen m te mennen l ban nou wè deja. Ma, men yo, men pitit la, ma sa, kot lòt la? Ki pitit? Ki pitit li ye? Sa yo k pou ou an? Wi. Otonyèl pa respekte figi menm. Kèl derespektan pou Otonyèl bezwen pran lala pou angren. Kèl derespektan. Wap travay mari moun nan ap travay li pa ka bali jodi lap bali demen. Otonyèl pa respekte figi menm. Lè se pa Karine, se lòt. Lè se pa lòt, se lòt. Men kounya al tonbe l nan kòmè lala. Mwen si l te konn jan m te rayi l anndan kay sa, anfen pa ditou. Kann yo fini men. Tèt chaje. Tèt. Lavi sa. Deka! Kouzen! Se dat m pa wè kouzen, dat m pa wè kouzen. Kouzen! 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 Deka mwen, w ap fè la? Hello, w ap bay mwen. Kòman bagay yo ye menm? Gras a Dye, m la. Kouzen, gen de bagay ou pa menm bezwen di mwen, ou konn kiyès ki Woodjina. Gen bagay ou pa menm bezwen. Mwen ta swete ou fè travay. Deka pa ka, Deka. Oh. Kouzen, sa se yon rèv w ap pale m la wi. Sa se nan rèv wi pou moun ta vin eksplike m bagay. Kounye la, kounye la, mwen pandan mwen ap vini la, vini. Yeah. Sa li di mwen li bezwen Deka. Mwen pa konnen poukisa, sa pou li fè li. Solamente mwen di nou, pran men nou, mwen menm, depi Rosso, nou pale a Deka, Deka mwen fini avè li. Mwen pa bezwen konnen. Lanmou pa ka fè moun rete. Ou pa bezwen pale sou bagay sa. Ou pa bezwen pè. Sa pa ka fèt. Sa pa ka fèt menm. Deka pa fou. Bon menm si Deka ta fou, li pa gen dwa foure Wozo nan kòlèt li ankò pou sa k te pase. Oh, mezanmi, apre tout pi bagay ki fèt la, manchè moun mouri, tè koupe, mwen blese, Deka blese, men aprezan Deka pa an sante, epi kounye pou Rosso ta bezwen pale a Deka, Deka ta asepte pale a Rosso. M pa kwè. Lè fini, Kouzen, menm si l ta anvi pale ak kouzen l nan, dayè afè fanmi se fanmi, m pa mele ladan l, talè pou moun pa al di se pou tè m ap goumen, se dèyè manje m ye. Woz, Deka ap tou pran pakèt li, li pral jwenn Wozo kote l ye a, oubyen nan raje l pral pale avè l, se pa nan lakò l ap met pye l. Si, mwen dakò wi. Ou genlè fou konpè. M genlè fou? Si m te fou m t ap fè pen? Poko. Si m te fou m pa t ap chèche konn kot pitit mwen ye? Paske m pa fou k fè m chèche konn kot pitit mwen ye. Konpè. Hey! Epi konpè, se si m te non ba, depi kilè, poko konpè. Kòman moun fè pitit a moun? Ou k pou di m? Kijan moun fè pitit a moun konpè? E ou k pou di m? A frekan mesye! Pou m gen pitit mwen, pitit mwen sanble avè m, 4 sousi l, 4 zòrèy li, Nan kisa m te avè w? 4 zye l. Poko. Menm souri l gen avè m. Pitit pa m li ye. Depi kilè m te nan bagay, si m te nan bagay avè w, m te ka di pitit se pou ou, nou ta pral fè ADN, lè sa m te ka di pitit se pou ou. Ah! Oh. Sa vle di, se Adrienne ki pou di m pitit la se pou mwen? Ebyen, si Adrienne konnen, Adrienne, ADN m konnen, m konnen Adrienne avè Adrien se frè e sè yo ye. Si Adrienne konnen, Adrien konnen. Alo oto! Alo oto! Wi! Oh! Oh, konpè Anatès. Apa se atè w lage kò w? Ah, lage kò non, lage kò. Mezanmi. Lage kò m atè a la, m sot anba a la, m on jan fatige. Mesye. M lage kò m wi. Ebyen w konnen, solèy la cho. Ooh, fatig, fatig, konpè Anatès. Ou konpè Otonyèl, konpè Otonyèl, kote l ye la? Ou pa wè l? Bon, m pa wè non kote vagabon sa a ye la. Li menm m bezwen la wi. Konpè Anatès, Otonyèl granmoun li pa konn si l granmoun. Ah, ou te ou gon plent wap pote m pou Otonyèl, m pa konn sa w gen a Otonyèl paske nou gen timoun ansanm, se lè pou nou ta met tèt nou ansanm pou nou viv, kounye a se konsa kounye a la, nou toujou nan zen. Kounye a ou dwe nan zen avè l la ki fè w tande ou di m konpè Otonyèl pa bon, pa sesi, pa se lòt bon. Bon, konpè Anatès, m gen gwo pwoblèm a Otonyèl. Monchè, si m ap pale avè w jodi a ou pa tande m, m pa ka kont ou. A ou gen rezon, paske pou jan n te ye menn, ki de moun ap jwe nan tèt mwen menn. Tèt chaje papa. Kouzen wè papa, wè sa k te rive ou menn. Monchè, ou konnen lè w fè erè nan lavi w menn, ti lè bagay la fin pase menn, ou pral rann kont tout sa w te fè yo se yon bagay ki te mal li te ye papa. A, lè dènye moman la, m sot wè a Blan Bigo la, m panse avè w anpil. Ou konprann? Ay, se te yon frè w te ye pou mwen. A m pa t dwe kite moun jwe nan tèt mwen. Ou konprann? Kounya, kounya ou konnen m se kouzen w, m se frè pou ou. Lè ou t ap fè tout sa w t ap fè yo, m ap tranpe w, m ap di w kouzen w an te nan lakou, ou di w pa kouzen m. Se manchèt ou te rale sou m ap kouri dèyè madanm mwen nan yon lakou. Deka pa timoun piti fò li ka konprann. Evini m ap fè Deka mete pantalon l nan senti l, m ap fè Deka konnen, m ap fè Deka konnen se fanmi w ki ka tchwe w ankò. Paske si Wozo te konnen ki enpòtans Deka te gen pou li, sa l fè a l pa t ap fè l. Li pa t ap rive jiske la. Li pa ta ka rive la konsa. Gade yon Donald ki mete li devan, ki fè li te fè tout bagay, kounye li pre pou li kolabore, Wè m poko wè Wozo a la li gentan ban m tèt fè mal. M ap imajine Wozo k ap antre nan lakou sa avèk pye li. M ap imajine Wozo k ap kanpe pa la Deka l gentan ban m tèt fè mal. Wè m pa bezwen di w. Antouka, mwen menm se sa mwen te vin di. Pran prekosyon solamente, ok? Di li pou mwen, si li pale awoso, mwen fini avè li. Mwen pa rete non, cheri. N ap wè. Pa gen pwoblèm. M ap pase wè sa ki gen, m ap jere tout bagay. Ou pa bezwen panse sa menm. Deka p ap fè yon bagay konsa. Ok, no pwoblèm, ok. N ap wè ankò, tande. Ok. M di w si m te nan yon bagay avè w, kounye a, gade w ap fè lèt pase nan bouch. E pa sa m di w non. Pa kite lèt pase nan tou nen pitit mwen non. Ki epi, oh, e pa moun fou deyò mezanmi. Enben ou pa moun pou moun pale avè w. Antoulèka men sa m pral fè la. M pral kay Adriyèn. M ap rele Adriyèn. Ki Adriyèn sa? M konnen Adriyèn se sè Adriyen. Depi Adriyèn konnen, Adriyen ap konnen. M ap rele mesye dam sa yo. M pral poze yo kesyon, m pral di kòm klè di, se nou menm ki pou di m si pitit la e pou mwen. Ki pitit li ye konpè? Marasa yo. Ki marasa sa? Marasa m fè avè w yo la. Ki, oh, konpè kijan moun fè pitit a moun? An nan je w gade m konsa oubyen lè nou konn kwaze nan wout yo. Nan je. Konpè gade m nan je pou di m. Ki, kòman pitit pitit ou an? Nan je. Kijan pitit pitit ou an konpè Otonyèl? Ou pa raple w lè madan Otonyèl pa t la? Sa k te pase? Ou pa t sonje? Kisa l te ye? Enben ou konn, enben w fou. Lè nou fèk kwaze a wi. Pandan nou fèk kwaze wi. Epi w tou pran l. Pran kisa? Ou pran pitit la. Epi nan dòmi, nan dòmi, m jwenn yo fin ban m 2 pitit vre nan dòmi. Epi poutan se li menm vre. Oh, enben. Bon, men sa k te rete a. Konpè ou mèt ale tande, mèsi pou vizit la. Ou mèt ale. M ko fini, m pral jwenn, m pral jwenn Adriyèn avèk tout, avèk tout Adriyen. A pa di se Adriyèn ki pou di m. Non m di w si m te nan bagay avè w, nou ta pral fè ADN. E sa m di w, kisa k rele, kiyès ki rele Adriyèn nan? M genlè sonje lang ou ye. Ou di se Adriyèn ki pou di m si pitit yo e pou mwen. Mwen menm m pral jwenn Adriyèn. M ti nouris, ou p ap vin la pou vin fè m. M ap rele Blan Bigo pou ou wi. Pitit mwen. M ap rele Blan Bigo pou ou wi. Blan Bigo gen san, gen move san. M p ap asepte pou l tchwe pitit mwen ban. Ou vin la mwen m konn se de Otonyèl w ap pale. Gade moun fou. Ban m pase la. Gade moun pa mal pran nan zen. Kounye a ou menm tou? Bon. Men ni papa. Men m antrave. Eyy. Baby, bwè. M sezi. E pa bagay pou m ta di w non konpè. Ou gon bon madanm nan men w wi. Wi, Lala. Bon, bon, bon Kòmè Lala. Wi, bon madanm mwen. Ou gon bon madanm. Wi, gras Bondye. Bon, konpè Anatès, kounye a Otonyèl tèlman dejenere, Otonyèl pa tande l pa wè. Wè e pa bagay pou m ta di w, se bagay ki ka gen lanmò ladan l, men etandone ke nou nan bouk la ansanm la, si yon bagay ap pase, e granmoun ak granmoun nou ye fò m rele w pou m mete w okouran. Se sa. Dayè w pa ka fè Otonyèl mal. Non, non. E lòm nou ye nou ka fè erè. Non. Ebyen, konpè Anatès, Otonyèl Jennen Lala anba raje a, l ap ofri Lala kòb pou l pran Lala pou angren. Kisa? Kiyès ou di la? Kilè ou pare nan je m menm? Otonyèl mari m. M pa kwè Otonyèl ap fè yon bagay konsa. M pa janm kwè sa. Otonyèl pa. E Lala tou, m pa kwè Lala ap fè bagay konsa. Kisa m pa di w Lala fè anyen non konpè Anatès. Otonyèl, pi gwo nan zen avèk Otonyèl pou chwazi pou di m bagay sa. Se a je m wi m wè, se pa moun non k vin di m konpè. Mwen Otonyèl, mwen Otonyèl nou leve timoun wi. Timoun! Konpè Anatès, tande byen sa m ap di w, se a de je m mwen wè se pa moun ki vin di m. Se ki bagay wap fè la wap mete moun sou 2 ran ap swiv nou se fanmi nou ye e pat sa w te wè. Banm di w, wè sa k rive a menn kouzen. Se jwe Dona lap jwe nan tèt mwen menn, lap di m pran tè yo nan men w, lap di m pran tè yo nan men w, gade, gade m fin pran tè yo nan men w la, m pa renmn travay tè, ou konprann m pa gen tan pou m travay tè podyab mwen pa Ou konprann se devan misye ta mete m pou l leve mach mwen, li te byen divize nou, ou konprann. Sa pa ka fè, sa pa ka fè ou pa ret kouzen, ou pa frè m menn, ou konprann. M ka konnen li ka difisil pou padone m menn, men premye bagay ki konnen depi moun nan rekonèt tò l menn, menm bib la di l li toujou prè pou padone l, ou konprann. M pa mande w padon tankou e paske sa m fè yo, yo pa bon vre menn, m konnen yo pa bon. Ay dènyèman ti gason an k mouri a menn e sou konsyans mwen, si tout fwa m pa t okipe Donald menn, pa t ap gen tout goumen sa nan, pa t ap gen tout goumen sa nan tè a menn. M kontan konprann se sou konsyans ou pitit moun yo mouri. Mezanmi gen bagay. Mezanmi antrav pa mal non. Madanm nan frekan moun. Fiyèl. Mwen m pa janm nan sa, moun pa janm nan fè, m pa janm fè anyen pou moun kredi mwen. Ou toujou sou kont ou menm, ou toujou sou kont. Chita non. Bon, depi ou Chita? Se dèyè kòb mwen m vini mwen. Oh, konsa moun ye? Monchè, se dèyè kòb mwen m vini. Ou pa konn moun? Paske makomè la pa gen respè pou moun, pou nonm ou, swadizan ou di ou te gwòs la, pa gen respè pou moun, mwen pa gen anyen m ap fè pou mouche kredi. Sa l te ye? Se pa gen respè pou moun, derespekte moun jan l vle. Pale avè m, sa k genyen? Se poutèt li mwen menm m pa t ap fè sa. Se paske ou konn sèvi byen avè m. Alò ou di w moun ki swe pou ou, ou chanje chemiz pou li, m oblije fè tout bagay la magouy yo. Fiyèl, tèt m ap fè m mal. On ti te m pral fè la. Ou konn sezisman m sot pran la, ou pale twòp. Vin sou pawòl la dirèk epi m leve m al bwè ti te a. Touche men, touche. Konbyen kòb? 2250 goud. Epi Lala pa di bagay sa? Bon fanm nan men w. Lala pa vle m ap swiv yo, Lala ap redi kò l, Lala pa vle, Lala di m m pral pote madanm ou rapò pou ou gade m sezi sa fè m vin plis renmen makomè m. M renmen n anpil paske gen moun ki ta pral sezi pou de twa sak angren ki t ap bliye si Otonyèl se mari m li te ye. Dayè mari m ap travay latè, mari Lala ap travay latè. Jodi an, si Lala gen pwoblèm 10 sak angren, ou pa ka ba li l, se pou l tann ou pou ba li l. Li pa fè lèd, li pa al pran 10, 15 kòb 10, 15 sak angren nan men Otonyèl. Li pa fè sa. Ou gen yon bon fanm. Sa ka rive e gason e, li gen dwa pa di w sa. Men, ou mèt konsidere Lala mon konpè m nan. Konsidere Lala ou gen yon bon fanm. M pa ni de sa k fèt yo non. M konnen lòm epi depi se moun k ap viv, erè ka pwodui, ka toujou gen fache. Men m pa wè gen bagay ki te pou rive la jis pou fè moun deyò ap konnen ras nou gen malfektè monchè. Sa w fè a la ap kouri dèyè manchèt. Li te trè raz anpil. Trè raz. Ou konnen menn, ou konnen lè w an kòlè menn. Trè raz. M ap pale avè w, w ap ban m blo, w ap kouri dèyè m. Ou konnen lè w an kòlè kouzen, tout bagay ka rive menn. Men m p ap ba w manti, ou wè lè m ap fè yo a menn, m pa gen bon sans menm. M gen enpresyon wè, chak lè Donald al dèyè m menn, li achte, li achte yon, li achte yon galon kleren menn, nou fin bwè galon kleren nou menn. M p ap ba w manti, lè w wè m parèt sou repa a mwen menm se kleren an k rive menn. Ou konprann? Kleren an k rive tankou lou ap di fò m bwè pou m ka gen kontwòl mwen, epoutan, chak lè m fin bwè l ap di m pran manchèt, l ap di m fè si, fè si, fè lotbò menn. Ou konprann? M pa t ap fè yon bagay konsa kouzen. Ou konnen menn, dakò pa egzanp, ou bliye menn. Lè, lè, lè granpapa m t ap mouri menn, li kite tè yo nan men nou menn. Kote, m pa t ap janm ka nan kont avè w pou tè menn. Kounya w sonje? Mwen e yo, e yo m te sonje mwen menm. Kouzen menn, m mande w eskiz menn, m mande w padon menn, pou sa yo menn. Ou konprann? M ka konprann li ka difisil pou w padone m men. Men kounya m santi m ap viv byen menn pase m vin mande w eskiz pou tout sa ki te rive yo menn. Antouka, lè nou wè nan lari, kòm ou te di m pa kouzen nou ka toujou still salye men. An kouzen m pa ka al lakay ou kounya menn. Pa fasil. Kouzen. 7 goud la pou bawon. Kisa k bawon an? Bawon. Lè w t ap akouche m te wè bawon. Ou pa t wè bawon non, se mwen ki konn kondisyon m a bawon. Pou pitit la te jwenn pasaj, ou pa t ka akouche non. Ou te gen yon lwa nan bitasyon manman w ki te kanpe an kwa, ki di sa bagay nou ap fèt wi. Lwa bitasyon manman m? Kot lwa? Enben oke, m pral dèyè l pou ou, m pral fè yon ti te la. Kenbe, kenbe bebi pou mwen. Ou pa menm vini pou ta jwe, gade pou wè bèl timoun. M pa t sou sa m ye kounya m pral jwe a bebi. M pa t sou sa m pa t gen espwa kòb mwen. E kounya m gen kòb mwen. Bibon paske l kòmanse bwè bibon. Oh, men mete la, mete la. Nou pa mete la te, oh! Ah? Baby! Se, ala pitit sa papa l papa. Ah, ou wè, ou wè sa? Menajè djòl, men jan papa l. Ah, mezanmi. Men non, kenbe la non. Menajè nen, men jan manman l. Ou kòmanse lou, wi. Wi, yo manje. Menajè, menajè nen. Dòmi, tan sa. Tout jounen l ap dòmi, wi. M ap vini, tande. M ap vini. Wi. M ap vini. Bebe! Ah, kote w met bibon an? Mete l sou sa, mete l sou sa. Pa mete l atè, tande. M ap vini. Woy, kò a rèd. Mete, mete bibon an. Bebe! Konpè Otonyèl, ti fanm nan pa renmen avè w w ap mache di nan tout zòn nan se madanm ou ye. Oh! Mesye, konpè Plim ou konnen m se yon moun ki konn bay manti. Ban m di w, konpè Plim, Karin se rasis li ye. Li avè m, sa vle di l pa vle pou konn koze a. Bon, sa sa t ap konsène m? Ou pran fanm, ou pran fanm, se kòb nan pòch m ki t ap okipe l pou ou? Bon m ba w, konpè Plim. E konnen l pa vle pou konnen. Ah, e pa manti, m santi se pa Wozo pa m, nou te konn fè tout trip ansanm, boukannen patat, men, nan kaka bèf ansanm, n ap trip, al tire lèt ansanm. M te gentan santi se pa bon sans li, men. Dye ki Dye l padone, pa ti mwen menm, ti pechè, hein, m ye pou m pa ta padone l. Kè m fè m mal men li chita atè a pou kò l, li tris. M ta al, m ta al jwenn li. M gentan ale, fò m ba l leson. Paske menm lè se timoun ki fè dezòd, fò w fè l konprann se dezòd li fè. Pou pwochèn fwa pou l pa fè l ankò. M ap padone l men pa kounye a. Li pap pale w kare non. Non fò l pale m kare. Alò sa l ba w la. Sa l ba w la wa kenbe l. Makomè lè m t ap koze a la la, se men konpòt Onyèl ki t ale m nan mande a pou mwen. Men kounye a la, li pa ka wè lala ki pou fanm li. C'est l'homme, c'est l'homme, c'est l'homme. M poko fin kwè, m poko fin kwè bagay sa non. M pral mande lala, m pral mande makomè. Enben, w ap mete, w ap mete granmoun mwen an jwèt wi la. M granmoun m on bagay a je m di, m di w l ou di m ou poko fin kwè l konpè a na fè. Epi silvouplè, pa al fè zen a kòmè lala pou mwen non, paske w gon bon madanm. W ap pale a Otonyèl, w ap blame Otonyèl pou fè Otonyèl konprann ou. Pa al fè zen a kòmè Lala pou mwen. Ou pwomèt mwen sa, konpè? Wi, m dakò. Makomè, ou pa bezwen pè. Ban m pase kot konpè Plim. Enben, oke. Kote konpè Plim, kot pou miche. Pa gen pwoblèm. Paske sa miche fè a, li pa bon. Pa gen pwoblèm. Ou menm si sou madanm ni ou di m sa vre. M pa ka pa kwè. Pa gen pwoblèm. M pa ka pa kwè. Pa gen pwoblèm. Fò m chache wè misye, ni konpè Plim pou nou fè jijman. Pa gen pwoblèm, mon konpè. O, miche pa gen dwa fè sa. M antoulèka makomè. M pral chache wè konpè Plim pou m al pote miche plent pou li. Pa gen pwoblèm. Wi. Pa gen pwoblèm konpè. Pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen fè lari a koze a non. Non, se yon frekan li ye. Sa se yon derespektan. Ala frekan mezanmi. Kisa k te gentan gen la a? O, pou Otonyèl a pral bezwen pran Lala pou angrè? En en. Sa e derespektan. Otonyèl pa respekte figi m menm. Wouyy. Humm. Bagay bon. Lè kan nou lou konsa, nou mwen pa ki fòtifyan, m sal dyòl ou. Wouyy. Ala pitit sanble a papa l, ala pitit sanble a papa l, pipi. Ale vit kale papa. Mia! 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 Oh, Djele, sa l genyen? E pa pitit ou a k ap kriye pou pibon saf la. Ebyen ba l lèt non. Lè li pako gen 6 mwa, li nan konsa. Ba l bibon, ba l bibon. M ap vini. Fè m fè flay. Nòtrejou konpè Plim, m al lavil. Ou konnen mwen menm se flannè m ye. M konnen. Depi m wè yon ti grenn, m ap depoze. M konnen. Epi m di, Oye, oye, oye! Mi amor, mi amor, buenas tardes, buenas tardes. Epi lè m di mi amor, buenas tardes, li di non, se pa mwen k rele mi amor la non. Oh cheri, kot Liline? M konnen yo di pou fè gwo efò. Se kap yo tou pa bon ou leve ou soti san w pa menm di m sa. Cheri, m t al wè jaden yo, m pap ba w manti. Jaden yo ban m chagren. Deka, m peye moun pou travay nan jaden yo, ou pa gen enterè pou ap leve soti avèk pye w konsa non. Si w soti deyò w tonbe, mwen menm mwen, kisa e pitit mwen an? Sa ye la, m wè w boude. Poutèt m pa t di w la cheri. Fè fè blay. Mia! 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 E pa pitit ou a k ap anmède moun la, ap fè bwi nan zòrèy moun, bibon ap fini. Ba l bibon an non. Bibon an prèske fini. Ba li li, m ap vini. Ay pitit san papa l papa. Epi, Konpè Plim, m depoze, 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 Konpè Plim. Lè m fin depoze, Konpè Plim, epi fanm nan di wi, fò m ta mennen n nan stidyo. Pou l al fè zongay oubyen pou l penyen? Non, li bezwen yon grèf, men li di m grèf la vann 1000 dola, pou m achte yon grèf 1000 dola ba li. Sa pa anyen, m konnen konpòtman Otonyèl, sa pa anyen pou ou. Ou pa vle m, ou pral wè sa k pi di a, e moun nan mande yon grèf 1000 dola, ou pral swiv wi, tande sa m pral di w la, konpè Plim. E sa w pral sezi w poko ka konprann nan wi. Konpè Plim, lè m rive kay fi a, fi k mande m grèf 1000 dola, sou kisa w konnen l ap dòmi? Sou yon kapèt li ye l ap dòmi, konpè Plim. Sa w panse sa vle di la, konpè Plim? Sa vle di tèt a l pi enpòtan pase kot l ap dòmi an? Rasis li ye, konpè Plim. Ou pa ka mete grèf 1000 dola pou w ap dòmi sou kapèt. Sa se rasis. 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 Mesye, ala pitit sanm la papa l, ala pitit. M wè Blan Bigou ap di m konsa Wozo ap chèche w pou Wozo byen avè w. Sa w gen la e pa w sezi? Enben, ou wè sa, sa Blan Bigo di a, se vre. Non, e pa sa, e pa sa. Oh, enben, poukisa w fè, poukisa w sezi? Pa pito m ta wè sa Deka. Sa vle di ou gentan wè Wozo? Woy, ou lwen de la. Menm lè m ta wè Wozo cheri, pa gen k di m ta pral byen a Wozo. Menm lè m ta wè. Se sa m ta di tou. Pandan m pa pou m al premye nan pòch m bay fanm nan lajan, gon bagay ki pase nan tèt mwen, m di konsa, Manman w nwa, w ap chanje koulè, rasis ou ye. Papa w nwa, w ap chanje koulè, rasis ou ye. W ap achte grèf 1000 dola, w ap dòmi sou kapèt, rasis ou ye. W ap dòmi kay moun, w ap achte gala, rasis ou ye. Chè Otonyèl, ou gen rezon. Ou gen rezon. Si w ap dòmi kay moun, w ap achte yon telefòn Galaxy. Ou te ka lwe yon chanm kay alèz, alèz, Otonyèl. Rasis. Ou gen mennaj ou l pa ka sou pwofil ou. Rasis ou ye. Sa demontre w pa renmen l vre. Rasis ou ye. Rasis. On ti te m vin fè wi. Ebyen ki moun ki te timoun nan? Nan men Djelere wi li ye deyò. Oh! Ou wè Deka m pap baw manti si tout fwa ou ta mete nan tèt ou on jou pou ta byen a Wozo ou mèt tou pran pakèt ou al jwenn Wozo mwen map ret a pitit mwen epi bliye si m la wè m tou di w sa. M renmen Wozo pase ni ou ni pitit mwen pandan Wozo te kanpe devan tout moun li di Non sa vle di m tou di w sa, m tou di w sa paske mwen pap dakò pou moun vin rache m a manchèt la non. Cheri sa pa ka fèt. Bagay la fè m mal wi, li fè m mal anpil paske m pa kwè genlè se e tchwe l bezwen vin tchwe m, e tchwe l bezwen tchwe m a pitit mwen. Ala pitit sanba. Manman w nwa, w ap chanje koulè, rasis ou ye. Papa w nwa, w ap chanje koulè. Rasis ou ye, rasis ou ye. Tout fanmi w nwa, w ap chanje koulè. Rasis ou ye. San fo cheve ou pa ka limena. Rasis ou ye. W ap dòmi kay moun, w ap achte galaksi. Rasis ou ye. W ap dòmi kay moun, w ap leve a midi. Rasis ou ye. Monchè Koko Tonyèl, si nou pa t kwaze jodi a, bagay sa a, li pa t ap bon pou nou. M pa t ap santi m byen menm. Mwen menm Konpè Plim, sa m konnen. Wè, ou pou m santi a, w ap di sa w konnen. Sa m konnen, rasis. Enben, Koko Tonyèl, n ap pran ba nan gagè a. Ou gen foli dyaspora w ap achte garanti, rasis ou ye. Sa pa mele w Koko Tonyèl. Sa pa mele w. Rasis ou ye. Li p ap fasil pou w achte yon garanti. W al achte soulye w pa konn nimewo pye w, rasis ou ye. Ou pa konn nimewo pye w, mo pye atè. Oh! Djelere ou sove yon timoun anlè. Eh, pitit ou a lapès, pitit ou a lapès anpil wi. Se manman an anlè pou fèmen djòl li. Men lache djòl li, moun fè papa l. Ou lage nan men misye. Li la men lache djòl li, moun fè papa l. E kot papa l li pran? E kot papa l li pran? E kot papa l li pran? Papa l li pran? Mwen konsa mwen ta fou la wi. E pa e pa m ta fè pou li. Pitit ou a lapès, depi w vin vire, ou fin vire do atè. Se m ap pale, depi w vin, ou fin vire, men mwen Ki kòb li ye? M te dwe w? Ou manke tiye pitit mwen konsa. Ey, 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 atansyon, ok. Oh, ban m timoun nan non. Talè la, talè la se, talè la, wè sou, wè sou bya Wozo la, se manchèt m ap wè k ap vin koupe vant mwen. Sa pa ka fèt cheri. M swete sa, Deka. M swete sa wi. Sa k gen anndan la? M te kite yon ti manje pou ou. M te voye Blan Bigo pran youn. M pa konn si se pa w la Blan Bigo pran, si se pa l la. Paske ou gentan konn kiyès kouzen w nan ye. Monchè, lè w kite manje pou mari w tou, si w ap voye yon moun, fò w ba l eksplikasyon. Cheri, m te kite ba l eksplikasyon. A wè pwoblèm yo. Men, men, mwen, mwen, se abitid mwen, bay chagren. Bon, kite m fè pou yo, se Nikola. Mwen te fè. Se Nikola wè, se Nikola wè. Se Nikola wè, oh papa, se Nikola wè. Zanmi, ban m, ban m, ban m, ban m pale se Nikola. Zanmi, ban m. M ap soti, zanmi, soti nan lakou, soti. Wè, wè misye bouskile m. Soti nan lakou. Wè, wè misye bouskile m. Soti nan lakou. Wè, wè, wè. Bro Daniel, bro Daniel konnen li ka fè m sa l vle. Hein? Kòmènatè. Pa rele m, pa rele m, pa rele m. Mande, mande, mande. Oh la la. Oh non! Ou pa nan tèt sa gen. gen la? Oh, lage m! Konpa! Oh, lage m! Tonnè boule m! Eksplike m, eksplike m, konpa Natè. Si konpa ki pase nou nan zòn nan, e nou Se frekan! Se frekan! Sa w ka fè? Sa w ka fè? Talè, sa misye gen la, maladi se Se mande Lala fanm wi! Kareman! Mete deyò, mete deyò, ale, ale. Hey, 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 ou wè misye bouskile m? Ou wè misye bouskile m? Oh, èske nou wè misye bouskile m? Zanmi, ou wè? Èske nou wè? Se nou wè la menm kout mande m mouri. M al dwa wè pase nan kote pitit ou a pase. Kote pitit ou a pase, m ap pase la. Konpa Natè, si m pa byen avè w la, m gentan souflete w lontan la. Kiyès? A kiyès ou ye la? Non, konpa Natè, si w ap esplike m, esplike mwen. Se frekan anpil. Se pou li di pou la la. M pa ka fè non tonnè sa. Jamè monchè, bon nou la. Ah! Ah! Lage mouche! Lage mouche! Rete! Rete! Ou frekan anpil wi! Rete konpa Natè. Se sanble koulèv. Bon. Se sanble koulèv la vin bat kò l. Bon. Konpa Otonyèl. Kisa w gen avèk konpa Natè? Nèg la se yon ti malere li ye, yon ti pòv li ye la, la bezwen manje pa ka manje. E mwen mande fanm mwen. M oblije. E kòb m t ap ba li. Kòb ou t ap ba li? Wè, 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 ok, ok. Ban, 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 ban koulèv nan lari a fè. Ban m nan lari a. Pitit ou a sot fè nan se di vèmin. Jounen jodi a, ok, pa gen pwoblèm. Bon. Ou mete kò sou bagay sa yo? Men, ma, ma, ok. Sa pou leta li. Sa pou leta. Sa pou leta li. Sa pou leta li ye. E, e, klè! Avè tout nèg ou a. Gade, mwen m pap fout soti la m pa touche. Bann, bann, bann soumoun. Bann plan maye pa leve. Konpa Natè, kite sa, n a gentan diskite sa. Ki lè kite sa? Nou pa ka fè bri nan zòn nan. Kite sa, kite sa, kite sa, kite sa, kite sa. Nou pa bezwen nan pale anpil pou sa. Se yon bagay n ap retranche. Wè, Konpa Natè, bay sa nou pa bezwen nan pale avè l. N ap met sa an chay pou nou 3 chita pou nou diskite sa. Mwen menm non. Bay sa m pa kwè afè, afè. Jamè, jamè. Ou wè, ou pa lajan nen w, menm jan avè nen pitit ou a. Ou menm nèg sa a k ap di blan bigò, ou pa lajan dyòl ou, menm jan avè dyòl pitit ou a. Bann blan mayi pa leve, bann kolonn, bann kolonn poul poul. Tout asasin se asasina, se ou asasina. Pa betize w avè m. Retire mo sa nan fèy bouch ou. Tande! Pa bon se nan vòlè bèf li mouri, pa betize w avè m. Frekan! Mou! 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 Lè ke diri! E, e, diri moun! Manman w te mouri! Maxilia! Maxilia! Pa betize avè m. Otonyèl! Ou konn tas kafe pou mwen avè m? Ou konn tas kafe? Ou pa bezwen. Non, non, n ap bay sa vag, n ap tranche sa. Konpa, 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 Natè.